Monchè, baz, ann kite sa la, tande, papa. Pase la, m santi w ka touye m. Yo. Shit! Gen bagay wi! Oh! Ki kaka sa? Pa fè m Ki kaka w ap di ki kaka? Pa fè manzè ankò non. Yo, m pa, manzè genlè pa wè kiyès ki la menm. M twouve nou frekan, nou sou anpil. Yo! Retape manzè ankò frè. Estop! Ki bagay? Shit man, yo, m di w pa manzè menm, manzè ap bagay menm. Ki bagay manzè ap bay la menm? Wè si w te konn moun ki anfas ou pa t ap janm pale konsa. Yo, fè manzè vire. Vire menm, vire, vire. Lage m. M wè moun ki anfas mwen, m wè de makak. M pral rele mari m la, l ap fè nou fon sèl talè poze nou. Ou nan mari w la. Pa gen pwoblèm, n ap tann pawòl la non. Pa ozòn. Yo, li gen bèl ti bout mouda wi men. Grimas w ap pale gen bèl ti bout mouda. M ap detape fanm nan. Fout vouzan. Sa k patwon? Ou menm ki patwon oubyen patwon? Non, eskize, se ou menm ki patwon, men se kiyès ki pot materyèl la? M di w fè manzè vire pou w ap bagay. M pot materyèl la men m pa ka. Ou pa konnen fanm ridikil se avèk materyèl pou fè yo mache? A monchè men. M genlè pa fonksyone avè w ankò non papa. M ap wè, e pa l pral dèyè mari l, m ap wè ki aksyon l pral fè kounya. Li pral dèyè mari l? Materyèl la la wi. Ebyen, ann swiv. Kite l nan ann poste. Sa w fè la? Sa w gen? Ann ale cheri, ou wè pandan m ap pase la, pandan m ap vin kote w la, de vakabon ki sot nan. Sa w ap di kòm de vakabon shit! Gade mimi map Wi cheri. Shit man. Mouda madanm pam nan, mouda w di. Wi cheri, yo ban m yon kout pwen pou yo peze. E pa mouda paw la w di a. Wi mouda m cheri, ann ale. Mouda madanm mwen an. Wi bebe m pale m di w sa deja kounya. Ou kwè se mouda madanm mwen an vre? Nan tete w pase m la. Kòm tout est sensible pou mwen. Epi m pran mouda madanm mwen an vre? Nan tete w pase m la. Kòm tout est sensible pou mwen. Epi m pran mouda li vre. E la yo ye cheri m pa. E vakabon yo. Shit man. Se lè m sove pase m te gentan di m pral rele mari m. E pa mouda madanm mwen di, men pa mouda paw la. Wi cheri wi. Byen pase mwen mak men w ladann. Mwen menm sipoze mouche. Kounya la w vin la w vin nan tete w ap pase. Wi cheri men yo. Patwon m nan. Cheri, e moun sa yo ki t ap manyen w nan? Wi cheri, m kwè m te di w sa deja kounya w sa. Èske e nou menm sa? Mimi, pou sou lòt moun, an nou met tèt moun nan. Cheri, e pa moun pa m nan? Ah cheri, ou ta di m se nèg yo ki te fè sa. Ale nan mi an bay ak kwen ti bay. Oh cheri, ou remèt, oh. Kwen ti bay. Oh bebe, ou pa sansib pou mwen, ou remèt mwen mesye yo. Mèt ale frè. Mesye wè nou mèt degaje nou lè fini voye ti rès la.